Malgre nou konnen jan sa ye, men Kanperen toujou pwofite de kèk dat, swa dat istorik oubyen dat ki make kèk fèt nan peyi Dayiti, ebyen Kanperen li menm li toujou nan dat sa yo òganize anpil aktivite ki rasanble diferan sektè, diferan kouch sosyal, tout kategori, timoun, granmoun. Ebyen fwa sa se te 18 me, kote ke lari Kanperen ta pral okipe avèk yon bèl defile de plizyè lekòl nan kominote a. Youn ladan yo se lekòl Kay Frè kote ti mesye yo te degize an polisye, an besap tou sa, e nou te genyen lekòl Kay Mè ki te prezan lè m voye je m. Mwen te remake te menm genyen lòt lekòl ki te vin patisipe nan gran aktivite sa kote skout te prezan, Lakwa Wouj te prezan, lameri te prezan. Men konsa, fòk mwen di ou, e genyen menm pè kire pawas Sentàn Kanperen an, Pè Lodi ki te prezan e ki t ap bay gwo kout men nan si bèl evenman sa ki te okipe lari Kanperen ki t ap pete anbyans epi te gen fanfa tou ki t ap mete mizik, se pa ti defile, se te bèl bagay ki te genyen nan kominote kanperinwaz la. E m ap raple nou ke se pa sa sèlman ki te genyen, te genyen Gras ki te òganize yon gran konferans pou l te montre ke malgre jan Ayiti ye, malgre jan sitiyasyon an li menm li difisil nan peyi Dayiti, men sa pa anpeche ke nou menm nou reziste, nou reziste anba tout move kalamite pou ke nou jwenn yon solisyon a kriz ke peyi an li menm l ap travèse. Ebyen, fòk m raple ou, Gras se Gwoup Refleksyon ak Aksyon Sitwayen, se yon gwoup ki toujou òganize anpil aktivite pou fè Ayisyen sonje ke yo se Ayisyen, pou fè Ayisyen sonje ke yo dwe mete tèt ansanm, pou fè Ayisyen sonje ke youn dwe renmen lòt, e konsa vini avèk dè eleman de solisyon pou anpil pwoblèm, jan non an di l, Gras ki se Gwoup Refleksyon ak Aksyon Sitwayen. Lè n ap gade lekòl Kay Mè a, pi devan mwen pral fè w wè e tande e entèvansyon mesye ou ankò Mèt Anthony Gédéon ki se dwayen inivèsite nan inivèsite UPSAC la, m vle pale de syans jiridik lan, pati syans jiridik lan, ebyen se Mèt Gédéon ki pral fè ti pale avèk nou. Konsa m ap gade mesye dam yo ki ble wouj, granmoun, timoun nan lari Kanperen avan n al tande Mèt Gédéon. Aprè w fin tande Mèt Gédéon, ou pral gen chans pou w wè Kemitaya ki òganize yon gwo kokennchenn aktivite nan Kan Gérard. Pa bliye Kan Gérard se o lye kote Desalin avèk Geffrard Desalin te rankontre mesye e m kab di mesye jeneral nan sid yo pou te konsolide, pou te pale ansanm, pou te wè kòman yo ka fè batay lagè de lendepandans lan. Men Desalin li menm, li te gen chans rankontre mesye nan sid yo la. Men, e Kemitaya te òganize yon gran aktivite, m kab di yon gran aktivite espirityèl kote ke vodou te o randevou, anpil lòt anbyans, anpil lòt aktivite te o randevou pou selebre gwo jou sa. Ann kontinye tande avèk mwen Mèt Anthony Gédéon epi nou pral gade gwo seremoni ki te genyen nan lakou Kan Jera. Men nou konnen drapo a, li gen anpil etap. Aprè sa, li ta pral ble wouj, sitou avèk Pétion ki se yon pwodui de la France, ki se yon fransè de mwatye.